konnen depi w wè ou fèk parèt, w ap pale a moun nan. Men ou konn kòman yo pale anpil. Si m pa te konnen w lè ansanm avèk Tika, ou pa t ap parèt madanm w achte ba l. Fò w pale tou wi pou retire strès. E vre. Leona poko janm vini. Depi lè l t al dèyè doktè a, moun yo vin la, yo ale, ou wè m al dèyè w. Leona poko janm met pye l nan kay la. E vre. Non. Ebyen genlè gen yon lòt bagay l ap fè. M pa konnen, m ap tann li wi. Se sa k fè m di w ede m voye je sou Leona paske m pa konprann sa mesye sa ap fè nan lari an menm. Tèt chaje. Mezanmi pitit ban m al fè ti tèt bagay lan non pou w rele Tika pou w avè l al pote l bay doktè a mwen. Ebyen ok dakò pa gen pwoblèm. Pral fè ti tèt bagay. M ta byen renmen l pa fout ansent lan nèt. Woy granmoun sa la depi w tande li sòti la tout travay nan kay la pou fè jezi m santi m konn sa wi si m al lakay mwen ou al lakay ou toujou menm pwoblèm nan mwen te la toujou pa fè travay la pral vin pale anpil manman m di m pa konprann li menm ou wè ou kòmanse granmoun konsa ou pa konn mèsi jezi pou jounen an m te kapab jodi a m panse sa yon kote m fatige. M pa ka travay jezi. M pa sa pou m fè. Sa, e pa lòt moun k ap vin la. Tika, li p ap chita lakay li. Alon madanm. Oh! Bebe. Kòman w ye? Mwen trè byen, pale vit. M sezi wi bebe, ou pa t menm di m si w t ap vini lakay mwen menm cheri, mi amor. Ou pa di m sa non cheri a. Vini, vin chita pou nou kapab pale. Ouff mi amor bebe. Mwen kay pou ou, ou ka fè sa w vle. Oh, kay ki gentan bon cheri. Wi bebe kay pou ou. Gentan bon, pa fè sa. Kòman w ye? M pa mal bebe, m ap gade w cheri, kòman bagay yo pou mwen? Di m non, kòman w ye menm? Menm lakay ou ou bèl. Ou pa sa pou m fè pou nou bèl cheri. Di m non, kòman w pase semèn nan, wikenn nan, kòman tout bagay ye? Ou konnen tout bagay yo anfòm men gon bagay ki sèlman pa anfòm. Sa l ye la bebe, di m non. Ou konnen depi m pa wè w, franchman. Men nou pale cheri, pou nou pale, pou m wè m bebe, pou nou pale, kanmenm menm si w pa wè m, men nou pale. Ou lè w konn lakay mwen, w ka vini lè w vle. Alèz cheri, chak jou, bon prèske chak jou m ap vini. An pasan, kot paran yo konn pa wè la? Oh, bon m te lè al sòti, bon ou konnen. Se mwen t lakay lan, mwen pa al sòti. Epi tou sòti m ta pral sòti, mwen ki pa jwenn mwen. M gen yon zanmi m ki rele Tika, m panse ke li te di m ap vin lakay mwen an, epi m pa wè, ou pa lè w frape la, m vrèman etone, m panse se li. Epi m di bon m al jwenn avè l pou m konnen si l ap toujou vin lakay mwen. Ou konnen m pa ka vin lakay ou m pa pote anyen, m pa konn ti sou cheri. So, m pa. Ay, mi amor! Waw! Mèsi anpil cheri, mèsi anpil. Ah, ou konnen se madanm mwen, mwen tèlman renmen w, mwen sa pa sifi, men kanmenm se jès la k konte. Non, pa gen pwoblèm cheri, kenbe la. Se lè w pa fin gate m epi aprè sa pou vire do ale, paske m konnen nou pi souvan se konsa n ye, antre nan vi moun, vin fè vakans epi n ale. Non cheri, gate, gate nèt. Nèt ale. M pa kwè m ap lage w menm cheri. M ta swete sa, paske pa ban m manti, paske pli souvan, se toujou konsa yo kòmanse byen epi yo fini mal. Nou menm nou pa vle l konsa pou n kòmanse byen epi tou pou n fini mal. Nou ta vle pou nou egzanp pou jèn yo demen k ap vini an, sa w panse? Non, se pa ta vle, nou deja yon egzanp pou yo. Ou mèt kòmanse di tout ti zanmi w yo sa. Di yo se modèl ke yo nan renmen. Nou pa gate m, nou la ap di m sa w ap fè m souri. Non cheri, souri pou kisa? Hey, Bebe mi amor. Pitit tèt chaje. Non, m pa ka tann pou m wè nou anndan legliz la non cheri. Kilè w panse n ka marye? Mwen m prese cheri. M tèlman renmen w m prese. Se pa prese nou bebe, w konnen fò n priye sou. Madan Elena kote w? Cheri kote w? Men mwen bebe. Doktè a te vini m te al kote li. Wi l te gitan vini. Bon m gitan fè tès lan mete la pou Tatou Non, se yon zanmi m ki deyò a m sot kote l. Ah, Li t ap sot konn travay mwen. M pa, non, m pa renmen, m pa renmen sa. Depi maten, Ou pa bezwen fache cheri. Non, depi maten Tika gitan vini nan kay la. Ansanm avèk tout doktè a, yo konsilte m, yo voye m al achte tès pou m fè. M gitan fin fè l e la, m mete l la pou Tatou al pote bay doktè a mwen. Ou menm e atò m te nan la, kote w te ye? Anvan m sòti a, m pase kot Tika. M voye ti ka, m di l al chèche doktè a mennen ba ou mwen, wi cheri. Ou konnen ou vrèman kòmanse pa serye. Non, e pa vre, e pa vre, ou pa bezwen. Anplis ou pa sou lapriyè, kounye a ou pa ret nan kay la ditou. Lè w di m w al fè yon bagay, m oblije pa ka kwè nan. Cheri, sa k nan sèvo m nan, pa domine m plis, tande. Pa domine m plis, tande. Non. Kote tès la, kote tès la? Tès la, non, m fè l li la, m ap bay ti sa kote l talè. Cheri, ou pa bezwen fache, se yon zanmi m t ap pale, ki ap tchek yon travay mwen. Pandan m prale, epi m pase kot ti ka, m voye l. E kote zanmi sa? Li deyò a cheri, m te fin pale avè l, l al lakay li. Ou pa bezwen fache cheri, pa fache tande, men ti bagay m pot pou ou, epi distrè w m ap vini. Ok. Tande cheri, ou pa bezwen fache. Kounya m ap vini. Ok, ou sòti ankò Leonard? Non, kounya m ap vini, deyò a la m ap vini. Leonard. Cheri, kounya m ap vini, kounya m ap vini, te konn di kounya m ap vini. Ou anfòm kounya, sa doktè a di w? Li di pou m voye tès la ba li nan biwo l, m pral fè Mori vin al pote l pou mwen pou. Sa k fè w fache konsa cheri? Kounya m ap vini. M pa renmen fason w ap mache nan lari an Leonard. Kounya m ap vini cheri, ou wè sa k nan tèt mwen la? M pèdi djòb mwen. Ou pa ka fè pitit. Se yon pwoblèm pou mwen. Kounya m ta konn Si w ta wè doktè a di se ansent mwen ansent. Li pa ta gon pwoblèm men fò m gen travay. Kounya lè m t ap tann pitit la m te nan travay, kounya m pa nan travay. Pitit poko ka vini. M ap vini. Ok Leonard. Pridan! M ap vini cheri. Dakò. M vrèman kòmanse santi m gen pwoblèm avèk misye. Chak jou leve pati pati, maten an leve e vre l al dèyè doktè a men kounye a l al vini, li gitan sòti rapid vit ankò travay y ap tcheke pou li. Yo siye. Tèlman m t anvi wè w pale ak mwen ke m ba w fon anyen kisa w bwè la pa. Bon cheri, depi se ou k banm nenpòt sa ou banm map pran l wi paske m konnen tout sa ou banm se bon bagay. Anben ok cheri, m pral fè w pran kontan. Ou konnen mwen m te montre m fè yon ti pen mas, m ti pen mas la m pa konn si m pran yon ti pen ladan l. Oh waw, mèsi cheri, map kontan anpil bebe. Anben ok cheri, dakò menm. Ah m ap tann ou. So. M tèlman renmen fanm sa mesye, m pa ka tann non. Se yon fanm m renmen anpil anpil. Bon ti kremas m pral bwè la. Antouka cheri m renmen w tande. M konnen w renmen m baby, m konnen sa. Ay bebe! Kremas la gentan vini. Wi cheri. Oh, ou k fè l wi cheri? Wi cheri, mwen ki fè l wi. Oh bon, se pa bèl. Ou konnen bebe. Mwen ki fè l wi cheri mwen. Kremas la twò bon. Mèsi anpil bebe. Mwen te plis cheri. M pa ka pa bo yo. Mèsi anpil cheri, pa gen pwoblèm. Apre sa di m non. Ou konnen cheri, la n ap panse sou bagay yo. Ou konnen, m tèlman renmen w bon mwen m pa ka tann ankò non. M konnen cheri, n ap fè bagay yo al pas, epi n ap konnen ti pa ti pa zwazo fè nich, e jiskaske m ka tann sa Senyè ap fè pou nou. Pa sa m vle di w lan non. Wi cheri, m tèlman renmen w, m oblije sou zòd ou, tout sa w di m, se sa m ap fè, m ap tann ou. M panse desizyon w se nou k ap pran yo, se pa mwen. Wi, wi, se sa. Men m oblije tann ou tou, tout sa w di m fè, se yo m ap fè cheri. Non cheri, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Tout sa w di tou, m dakò, sèlman mwen menm m konnen m pè wont paske paran m jan Waw li lè zanmim nan cheri eksizem wi m pral gade pou m wè zanmim nan. Non pa gen pwoblèm cheri. Dakò bebe. La rèn nan. Oh madanm. Bonswa. Kòman w ye cheri? Madanm kòman w ye menm? Sa anfòm pitit? Hey, madam. Pale non, silvouplè. Bonswa, eskize m wi, se pa ou nan telefòn nan, se lòt dam nan. E ou menm kote? Bonswa, madam. Kòman w ye? Mwen byen wi. Kòman w ye menm cheri? M pa wè m la. Oh, epa w gen konpanyen? Chita non madanm kay pou wi pitit mennaj mwen an wi chita non madanm. Wouy pitit nou pa wè nou pa wè. Wap byen mennen papa mwen m pa wè w pitit. Pitit byen pase. Ou konnen m tap priye pitit se li m genyen Angel se zanmi m ti ka. Se pi bon zanmi m gen, pi meyè zanmi m. Apre li m pa gen lòt ankò. Ok. Mwen se Angel. Non pa m se Tika. Di m non kòman w ye menm madanm? Ah mwen la m prèske pa sòti menm pitit. Sa k pase konsa? M gon tèt fè mal, m pa konn. Ou pa al lopital? M pa al lopital non, pa m vini ou pa ofri m anyen. What? Pitit, mesye sa tèlman sou kè m, madanm, se yon lòt bagay. Bebe, m pa gen bagay pou bay la, m pral achte yon ji pou li deyò a, sa pa ba w pwoblèm? Ah, men ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap kite nou la, m al achte yon ji deyò a pou madanm. Ou konnen m pa ka kite w konsa, m ap vini tande pa. Dakò bebe, m al pran ji deyò a pou li. An pasan, sa w ekri m la? Mwen la wi baz. M byen kontan rekonèt ou kòm madanm mwen paske ou pale m de ou. Madanm ou? Kilè l te madanm ou? Ki mennaj ou? Di mennaj ou wi. Non, m ka toujou di mennaj men jan moun sa tonbe nan mwen, m rele l madanm. Paske li montre l renmen m e m renmen l. Poko madanm ou. Madanm ou. Mennaj ou. Ou gen dwa poko gen dwa poko. E si w wè w pa fin fè tout tan avè l, w ap di madanm ou. M pa kwè gen moun ki sou tè sa ki ka fè m pa fè rès vi m avè moun sa non paske m tèlman renmen l. Bagay ou poko janm ka wè, ou pa janm ka imajine. Ban m chita bò kote w la. Non, bon, pa gen pwoblèm non, sa p ap deranje. Ou alèz. M tande madanm. Li sòti menm sal patat. Tatoun! Tatoun! Wi madanm. Ou genlè te lwen papa. Wi. Oh, apa w gentan chanje w? Wi, ou konnen m te fè. Bon, pa manke bèl semèn nan papa. Ah, ou konnen bagay. Men sa l pote l ale bay doktè a mwen. Leona sòti men m bliye m bliye ba li tèlman l vini rapid li gentan sòti ankò pitit. Tèt chaje. M ta swete l pot bon rezilta. Oh, bon rezilta l ap ye cheri. Ebyen ok. Dakò. Alo. Kwè ke rezilta sa pozitif. Bon, ti fi. Ti gason. Ti fi. Tèt chaje. Sa w regle menm moun ki kote w ye? Mwen, moun isi a m ye. Ou ka pa abitye wè m paske m pa tèlman mache. E fi a pa dakò m mache. Ok. E ou menm? Mwen menm, mwen m se moun Pòdepè m ye. Mwen vini kay yon kouzin mwen m ye isi. Pòdepè. M renmen zòn sa wi. E sa k fè li bay bèl moun konsa? M gentan wè sa. Apre sa w anfòm? M pa anfòm wi paske mennaj mwen avè m jodi a. Ki lè w ap pale avèk yon fi w ap di mennaj, mennaj. Ki bagay mennaj sa? Bon e li m ye, e de li m ka pale. Sa vle di sa deranje w? M pa di sa non papa. Si te deranje m, m t ap pale de ou e de nati an, m t ap mete eksplik. Tèt chaje. Non, m pa tèlman renmen sa, si vle m ka fache. Ah, poutèt. Non, e zanmi m se. Ok, ban m di w poukisa m pa ta vle pou se akoz de mwen li fache ansanm avè w, paske li te eksplike m li se pi bon zanmi w. Ki bagay pi bon zanmi sa? Sa w la twò, ban m retire sa pou ou. Ou pa santi ke m renmen w? Ou renmen m non. Ou ka toujou renmen m wi, men m pa kwè se pou sa m panse a. Ki pou ki? Pou mennaj, pou kisa ankò? W ap fè m ri baz. Pou mennaj, atò ou wè. Oh, pa te gen flè tou. Ah, ou konnen m tèlman renmen fi a, m oblije fè ti sipriz. Oh. Zanmi, bon ti bagay wi. Pwochèn fwa e mwen menm pou pote bèl ti bagay sa yo pou mwen. Tande. Bon, pa gen pwoblèm non, sa pral depann de kondisyon an. Ki kondisyon? Pa gen kenn kondisyon non. Dayè m renmen w. Ou poko konn tout vi prive manzè. Lè w vin konnen vi prive manzè, e mwen w pral renmen. Bon, jiskaprezan m panse pa gen sekrè ant mwen ak manzè non. Li di m tout bagay. Bon, m pa ka trete madanm mwen manzè. Jezi, madanm mwen pa nan peyi Senyè, mwen pa konn sa fè a. Oh, ou pa tap vini papa? Ah pitit sa w konnen, m pa jwenn ji nan kòmand la lè m t ale byen, w pa fache bebe? Non cheri, ou konnen m pa ka fache avè w. Ouh, mi amor. Ou kite yon bèbè la, l pa janm pale. Ou konnen Pa janm pale non. Sa li pa abitye avèk moun, men jan m pote pou bebe. Pou m bwè pitit. Antouka sa w regle menm pitit. Mezanmi nou la konsa n ap gade madanm pitit. Ou pa wè m pitit, m pa gen tan pitit, m pa gen tan pitit, ou pa wè m menm. Tèlman m pa gen tan pitit, ti cheri a pran tèt mwen nèt, pran kè m, pran lespri m nèt pitit, ou pa wè m. Sa w wè pa e pa vre? Ah, ou fin pale cheri. Ou konnen m ra ou pa gen sekrè. Ou konnen m pral mete sa. Bon, ou gentan konn fanmi li? Bon, ou konnen l vre non sèsè. Nou trè byento n ap konnen l kanmenm menm sa w wè. Woy! Epi m panse w te konn fanmi li wi. Bon, ou konnen non pitit. M ale pitit. Pa rete non madanm. M pa al mete w deyò non wè m genyen moun avè m. Ebyen ok, m ale wi bèl sè m. M ale cheri. Pa gen pwoblèm, babay. Ebyen ok. Ah, mesye ou gen bèl zanmi. Ou konnen sa. Ti zanmi m renmen l anpil wi. E sèl li m gen zanmi konfyans mwen. Pa gen pwoblèm cheri. Ou konnen m renmen w anpil, m pa vle w fè move zanmi non. Non cheri m pa fè move zanmi. Epi lè fin tou bebe w pa konn moun ki bon ak moun ki pa bon non. Non, men ou dwe pridan cheri. Wi, mwen fè pridans. Wi, kòm ou di m sa. Relasyon nou ap dire plis. Paske m pa renmen moun k ap vin ba w tripotay e k ap vin ban m tripotay tou pou ta fè n separe paske m pa swete separe avè w. Tout rèv mwen se wè m ni nan lanfè ni nan paradi ansanm avè w. Enben ok cheri. Ah, m panse s on moun manzè konn fanmi li, manzè konn ras moun, li pa menm konn anyen de moun nan menm non. E pa m wè misye ap fè ti mache nwa, misye genlè pa konn avèk kiyès li jwenn la. M renmen misye, misye ap fè ti stil li. M gon plan pou yo. Ok cheri, pa gen pwoblèm piske di m sa se fraya se youn soumèt devan lòt, m konprann epi tou. Se tou m konprann. Dakò mi amor, men sa n ap fè cheri, m al mete w deyò? Pa gen pwoblèm cheri. Ok cheri, ann leve. Ay! Bonswa madam, kòman sa va e ou menm? Mwen anfòm ak Jezi. Kote w pral la? Kote Djouna m soti. An lakay ou m ta prale wi, m ta pral ba w e pou m al pot tès la ale. Tèt chaje, anben ann ale. Ebyen ok, dakò pa gen pwoblèm. Sa se pa patnè ki te ap pale ansanm avèk zanmi an nan koulè sa ki te di l te gen bèl fanm nan men l. Kem gad on fanm misye gen nan men mesye. A misye gen bagay nan men l. Misye gen bagay nan men l. M pap kite sa pase konsa menm non. Gad on fanm misye gen mesye. Damn, misye sot pran ti fanm nan, map tann lè fanm nan pase retounen la, nou fò nou kraze fanm sa, damn, gad on bagay misye genyen. Cheri, bonswa.